Wa, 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 we. Wa, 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 wa. Katiana! Eh, eh, pa leve w! Wi. Kote Katiana? Rele Katiana mwen. Katiana! Mande Jewòm, sa w gen lakay ou, on timoun oubyen on granmoun? On timoun mwen gen lakay mwen. Vyè mirak touye m ou manti. Mande Katiana kote l te ye yè swa. Katiana, kote w te ye yè swa? Nan sèvis la m te ye. Nan sèvis ou te ye Katiana? Wi, nan sèvis. Anben priyè final la, e ka Jolibwa w t al fè l pa vre? Fèmen lagèl Katiana. Mande Jewòm, atò w pa wont? Pou w tou gon timoun lakay ou ansanm avèk Jolibwa w kite l renmen sou katye a? On nèg ki fèzè, on nèg ki alèlè tankou Jolibwa, ou kite l renmen ansanm avè l? Mwen menm m te konprann lè yon jenn fi kounya kouche ba yon jenn gason, li sipoze gade sa pèsonèl wi. Anben Jolibwa fin kouche ti fou la, li vin di sa nan baz. Mwen menm lontan, lè yon jenn fi kouche ba yon jenn gason, li sipoze gade sa pèsonèl avèk li menm wi. E li sipoze gade sa gran. Paske pati entim moun nan se yon bagay pou respekte. Anben Jolibwa gon abitid depi se jenn fanm li mache kouche sou katye a, li vin di sa nan baz. Imajine w madan Jewòm, si m te jouda. Lè ou menm ansanm avèk tout Katiana t al kouche ansanm avèk ti Fanfan nan garaj la, m te pale sa? Lè w t al kouche avèk Panpou, nèg matelo a pou 8 sak siman, èske w tande m te di sa? Poukwa? Madan Jewòm leve, gen moun toujou tonnè. Vilbrun! Li t al kouche a Vilbrun pou siman. Li te renmen avèk nèg batiman pou pwason. Li t ap, li, gon lòt nèg, gon. Jean Baptiste, li te kouche a Jean Baptiste tou wi pou 8 grenn blòk.